Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur Yes Show. Comme à l'ordinaire, nou gen yon show très spécial à vous présenter avec yon invité très spécial. Nou pral pale de tout et de rien de, you know, aktyalite nan peyi Dayiti. Nou swete ke semèn nou te byen pase. E si semèn dènyè la pa t byen pase, nou panse aprè w fin gade Yes Show, semèn sa k ap vin la pral yes. Bonjou Ti Samson, kòman bagay yo ye? Doktè Yvon, nou salye ou. Oditwa lan, nou salye ou. Se toujou yon plezi pou nou ansanm, pou nou prezante ou Yes Show. Sa se yon brand new epizòd, jan Yvon sot di w la. Ebyen, mwen kwè ke ki pral fè semèn ou. Ou ka remake ke nou pa pou kò nou. Nou gen yon kokennchenn envite avèk nou jodi a. So, pran ti chèz ba ou pou swiv emisyon an avèk bokou d'atansyon. Majistra Gary, bonjou. Kijan nèg ye? Bonjou Samson, bonjou Doktè Yvon. Se yon plezi pou nou avèk nou jodi a nan Yes Show. Nou pwofite okazyon pou nou kapab salye oditwa la e pou nou di li pran ti chèz ba li e kote nou pral kòmante avèk nou de reyalite ki konsène n, paske nou se Ayisyen. E sa fè m plezi lèske nou te panse a mwen pou n envite mwen. Yes sir. Majistra, yon politisyen, selon sa m konnen, d'une manière générale. Nou pral pale de tout et de rien jan n sot di l la. Men avan tou, Majistra Gary, kiyès moun Gary ye? Yes. Mesye Gary. Alò pou oditwa la, donk Gary a se sa nou wè a. Sof ke nan non mwen se, non konplè mwen se Gary Delmour. Delmour. Mwen se Ayisyen. E mwen soti nan Nò, patikilyèman Balenbe. M te gen chans pou m dirije komin nan pandan yon sèten tan. E pa fòmasyon, m se yon moun ki etidye ekonomi e m fè dwa tou. E tankou m sot di la, m te gon chans patisipe nan administre komin nan, nan okipe de pòs politik. Alò se sou sa, gon ti bemòl m ap mete, m pa renmen m di m politisyen, paske 1, m pa etidye politik la antanke syans, men pa fòmasyon mwen e pa angajman mwen nan kominote a, m te gon ti chans okipe de pòs politik ki ka fè pèmèt mwen m gon ti limyè nan politik la. Alright. Ou pale, e alò nan menm entwodiksyon lan, on sèten tan, li ka on 2 zan, ou konprann, men si w te presize, paske nonm lan li enpòtan. M gen chans, m gen chans pase anviwon 9 an nan tèt komin Balenbe. Sa vle di mwen se yon moun ki fè gouvènman Preval la, m fè gouvènman Martelly a, ki parèt pou anpil moun de de gouvènman ki gon ti jan opoze. Se sa k fè, m panse, pa eksperyans, m se moun ki mye plase pou ta di yon bagay, paske m te viv tou de, m ka wè pwen de resanblans, pwen de divèjans ki te egziste nan yo, e m panse si n gen posiblite pataje yo, ki ka pèmèt nou eklere antèn oditwa nou yo, m panse ki bay show a anpil enpòtans pa de sijè ke y ap trete, de enfòmasyon ke y ap bay, ki ka pèmèt ke nou menm, nan kominote a, nou konprann reyalite yo e wè kòman nou ka evolye. Nou bay kontribisyon pa nou. Alò, sa k fè m te vini la, se pou montre, si w fè anviwon 9 an. 9 an. E li pa 9 jou. Sa vle di nenpòt moun k ap tande n, k ap gade n la, e ap gentan di yon bagay kanmenm, si l fè 9 an, li pa t yon move dirijan, oubyen li pa t yon move majistra kèlkonk. E non sèlman sa tou. Paske si moun nan, si l pa t kanpe sou anyen, m gen enpresyon si l ta vini fè yon 1 an, fè yon 2 zan, petèt, ou wè sa m di w la. Se sa k fè m vini la. E non sèlman sa tou, Ti Samson, pandan ke majistra Garry di li pa t etidye syans politik, sa fè l pa rele l politisyen. Pa kont, nan peyi, pa egzanp, Ozetazini, pwatik menm, aktyèlman, sitou aktyèlman la, pwatik menm, anpil fwa yo menm bay plis valè ke yon degre ou akeri nan Sa w di an, Doktè Yvon, m dakò avè l, pa menm Ozetazini, dans les grands pays, gen de eksperyans veki, yo valorize l. Absoliman. E se sa fè lè w fin fè eksperyans lan, yo gade ki ansanm de konesans ke ou pran de eksperyans lan e yo ba w de sètifika ki an fèt sansire e konesans. Alò, presizyon m vle pote se ke m ap mande si se pa paske se fòm politik nou fè a e lè n se de dirijan politik jan n fè l la ki fè m renmen di, e sa w wè m ap di w lan menm lè m te majistra, m plis renmen di m s on teknisyen ke m s on politisyen paske ondirè nan pòs politik yo, Ayiti ka bezwen plis de teknisyen olye de politisyen. M dakò, m dakò. San ke nou pa pran anpil reta, an nou rantre nan show a. Ok. Majistra Garry Delmond, 7 jiyè ki sot pase la, Evènman sa a twouble anpil Ayisyen. A tèl pwen, gen moun ki pa t pataje vizyon prezidan an, but sepandan pa te janm espere pou l te mouri jan l mouri la a. Kisa sa ta vle di asasina a? Bon, menm avan menm pou m ta poze kesyon sa, se yon kesyon m ta dwe poze w. Kote n soti nou rive la a nan asasina prezidan Jovenel Moïse la? Alò pèmèt mwen di reponn mesye Yvon, mesye Samson e oditwa la ke fò yo pèmèt nou nou yon ti jan enfòmèl men lekti nou ka di nou an vwa kote sa k fè nou rive la a e sa k ka favorize nou toujou kontinye konsa. Premye bagay la, sonje menm sot di w politik la se yon syans. E se yon syans li ye. Li gen nòm li, li gen fason pou l fè l. Mentnan fò n dakò nou menm, nou pa fè l de manyè syantifik. Se di, e pa bliye, se pa sèl politik lan, e se sa k fè gen gwo entèlèktyèl yo di w, si yo di w karakterize nan 1 mo sa peyi Dayiti ye, y ap reponn ou imedyatman, Ayiti se te peyi senbyoze. Se son senbyoz li ye la. E di, li touche tout ti bagay. Li touche tout ti bagay ladan, men pa de manyè fòmèl. Li pa defini. Li pa defini. Politik, pou l pa kondwi w kote l ap kondwi Ayiti ye la, se pou m di w ke sa rive se paske an Ayiti, nou p ap fè politik antanke syans e nou pa gen de pati politik ki egziste. Paske yonn nan pwoblèm nou genyen, bi prensipal tout politisyen se la prise du pouvoir. E sa fè m gen pwoblèm lè moun ap tande moun ki nan opozisyon an, lè patizan ap di nèg yo se pouvwa yo bezwen. Men wi, si nèg la fè politik, se pouvwa li bezwen. Men kòman pran pouvwa? Ou ka di m nèg la ap chèche pran pouvwa mal, men ou pa ka gen yon pwoblèm ak yon nèg k ap fè politik k anvi pran pouvwa. Piske bi prensipal politik lan se la priz de pouvwa. Men sa k men fèk genyen jan n pran l ki pa bon pou peyi an, se ke se pa lè w gen pouvwa ou panse a dirije. E se la pati politik yo fayi. Yon pati politik gen tan planifye nan tout konpatiman pati an e atravè diferan waj peyi an nan diferan enstitisyon de kòman li prevwa gouvène. E se sa k fè, pati politik ki gen nen nan figi l lan, menm avan l ale nan eleksyon, manm li yo, li gentan konn ki moun yo ye, li gentan konn konpetans yo, e li gentan travay sou yon plan de gouvènabilite. Se pa lè l pran pouvwa l a pral fè tatònman. Lè l pran pouvwa l a pral aswa planifikasyon l te fè a. E l gentan gen moun ki plase pou egzekite l. E yonn nan premye koz ki fè nou rive la. Se vle di non sèlman se de novis nou toujou chwazi, se de outsider ki toujou vin prezidan. Ou pa dirije peyi pa tatònman, san refleksyon, san planifikasyon. Sa vle di premye koz nou rive la, tout moun k ap viv nan vin nan pouvwa, menm si yo ta pretandi ke yo soti non pati politik, pati politik lan pa reponn a sa yon pati ta dwe ye, pa gen okenn pati politik ann Ayiti ki diy de non li, paske pati politik lan se pa lè w pran pouvwa ou panse a gouvène, se avan w pran pouvwa w deja planifye. Pa egzanp, si m pran peyi Dayiti pou m fini ak kesyon sa, gen kesyon de pouvwa nan tout nivo yo, nan nivo kolektivite, nan nivo leta santral, eksetera. Se di fò m planifye. Lè m vin genyen prezidans lan, fò m gen majorite nan chanm nan, k ap pèmèt ke plan mwen yo, pwojè mwen yo pase ak fasilite. Men fò m gen moun nan kolektivite a, piske se moun nan kolektivite a, de pa pwoksimite yo avèk popilasyon an, ki pral aswa devlòpman, men fò m gen moun, lè m gen pwojè a k ap desann, ki gen kapasite, ki ka desann fè pwojè a. Men an menm tan tou, fò m gentan gen popilasyon an ki gen kapasite dabsòpsyon pou anmagazine pwojè a. Sa vle di lè m vin ak pwojè a, pou ki aksepte l pou fè pwojè a pa yo e pou l ateri. Anpil moun konprann asasina prezidan Jovenel lan yon jan. Kijan majistra Garry konprann li? Bon, selon mwen menm, asasina prezidan an, m konprann li, li anòmal, nou pa aksepte l. Alò doktè Yvon sot di, anpil moun pa aksepte l. Mwen m ta pito di, tout Ayisyen pa aksepte l. Paske se pa prezidan Jovenel yo asasinen, yo kontinye asasinen tout Ayisyen. Tout Ayisyen. Sa vle di fè nou mal, se yon wont, nou te deja gen anpil pwoblèm an nou, sa vin agrave. Oubyen tout Ayisyen pa ta dwe aksepte l. Non, men, e la m ta prale, paske ban m di w pawòl. M dakò avè w. Èske. Pa ta dwe aksepte l. Pa ta dwe aksepte l. E se sa k fè nou menm nou kondane l. Men sepandan, se yon ti gout dlo ki vin ajoute nan vè a ki te deja plen. Sa vle di gon pakèt bagay ki rive nou ki inakseptab deja. E ke nou te aksepte yo, e ke, m pa pwofèt de malè, se di si n pa goumen pou n pwofite de sa pou n korije yo, n ap kontinye pran frap, pran de, konnen de bagay ke nou pa aksepte, ke nou pa ta dwe aksepte. Ou di yon gwo koze la. Now, e sa k fè m pral poze w kesyon sa la. Èske w panse aktyèlman l'assassinat du président pa ta dwe yon mwayen pou ke Ayiti jwenn petèt, e pa sa n swete ke ki ta ka kòmanse yon mouvman pou retire Ayiti kote li ye a non. But kòm li gentan fèt. Kòm li gentan fèt. Kote sa ka mennen nou Ayiti? Kote Ayiti ka mennen nou? Tout moun dakò ke gon panse ki di w Quelquefois le mal est bon. Absoliman, ok, nou dakò. Donk, mal la, donk. Alò, quelquefois. Quelquefois. M kwè se, m pa konn si se Voltaire oubyen ki se Rousseau. M kwè se Voltaire ki di sa. Si ti kras mal la pa t egziste, nou pa t ap konnen byenfè a byen an, pèmèt mwen ekspresyon. M dakò, yeah. Nou pa t ap ba byen an tout valè sa, si ti kras mal la pa t egziste. M dakò. E gen, nan syans sosyal, yo plis pale de mo sa. Gen sa k rele koz okazyonèl. Se di fò n aprann, nou pa yon pèp ki entèlijan pou n pwofite de yon bagay ki rive pou n repati oubyen pati sou yon lòt baz. E nou rate yon bann kou de listwa. Nou rate 12 janvye, se te yon okazyon pou n te demare. M panse ke malerezman, n ap pale de lamò, nou konn sa lamò reprezante, e n ap pale de lamò de yon prezidan. Nou pa te ka, nou pa ta dwe oze di se yon bòn okazyon. Men si se li ki ta pèmèt nou demare, e m panse se yon posiblite, se yon okazyon pou n ta pwofite, pou n ta di yon fwa ankò, ann pwofite pou n ta rekòmanse. Paske si w pran, m pa yon teknisyen nan tout domèn, men si w ap al dyagnostike peyi Dayiti, li grav wi. Gen pwoblèm. Li malad anpil, men mentenan, grenn pwoblèm nou genyen, nou toujou ap dèyè pou n panse, fè ti panse maleng lan. Se chiriji. Gen de bagay ou pa ka panse. Se chiriji a pou n fè, pou n bay, fò nou aksepte. Nou pa ka ap chèche rezilta kotidyen. Se di, fò, ya, fò, m panse, si w pèmèt mwen, m ta ka di, èske l pa ta bon pou n ta, gon ti jan, bliye 1804, pou n ta di jodi a se 1804, epi pou n demare. Gwo koze. Gwo koze. Yeah. Se fò n aksepte nou kòmanse a 1, nou poko kòmanse. Menm si nou gon istwa, nou poko kòmanse. Sètadi, ou vle fè m konprann isi, ou konprann ke jodi a ta dwe, si nou ta vle pèmèt mwen di l an anglè, la mort du président ta dwe konsidere kòm yon great restart. Sètadi yon pwen de depa. Yon pwen de depa pou nouvèl Ayiti ke n ta reve. Men kounye a la, se ki jan ou wè nou ta dwe kòmanse? Malerezman, m gen kè sote. Pase, pi gwo kwè lanmò a fini deja. Fineray la fèt yè, men m gen kè sote. E kè sote m ni pou plizyè rezon. Paske, e se la, yo fè pèp nou an pi gwo mal la, e la petèt yon lòt jou n a atake bagay sa, paske gon kesyon k ap fè la une, se ke mwen m pa janm dakò. Ou va toujou, toujou, toujou di w, ki moun ki premye reskonsab sa nou ye la? Anpil moun ap di nou menm Ayisyen, se ke mwen m pa janm dakò. Non, mwen m pa dakò avè l. Se pa nou premye responsab. Non. On dirè menm Ti Samson tou dènyèman nou di yon bagay konsa nan show a. Sa genlè se mwen, genlè mwen ki envante l. Se pa nou premye responsab. E m ap pral di w, Pa janm dakò a bagay konsa. Nou pa rantre twòp nan sa. Sa k fè nou pa premye responsab, sa vle di yon pèp nan listwa li ki poko janm gen chans pou edike sitwayen li, pa ka pa jan l ye a. Paske edikasyon se baz la. Baz. Se di, gon, alò, gon ekonomis fransè ki di w ke, ki defini le développement comme étant ce qui rend l'homme plus homme. Devlòpman se sa k fè moun vin plis moun. Vin pi moun. Vin plis. Pwen ba. Sa vle di moun vin moun nan refleksyon, nan fason manje, nan fason dòmi, nan fason swen sante. Moun vin pi moun. Sa vle di devlòpman se moun. Se moun li dwe vize, men se moun li dwe fè l. E sa fè m gen kè sote a. Kounye a, chak kan m ap di fò n ta pran evènman sa yo kòm pwen de depa, men m toujou gon bemòl m mete, ki moun k ap pwofite de okazyon sa e pou mennen lit lan, lè n konnen nou gon popilasyon, nou konn sa y ye a. Ki pa pwè. Ki pa pwè. E gade popilasyon an nan yon peryòd emosyonèl ki ta ka pèmèt favorize li fè yon bon bagay. Men gade nan refleksyon yo. Gade nan refleksyon yo. Paske mwen yonn nan pwoblèm mwen genyen, nou konn moun ki fè nou mal yo. Nou konnen. Nou pa ka inosante boujwazi a, nou pa ka inosante kominote entènasyonal la. Men si m pran boujwazi a, m gen yon pwoblèm. Ou konn ki pwoblèm m genyen? M gen pwoblèm avèk yo wi. Men m gen pwoblèm avèk moun mwen yo tou ki di milat lan kite peyi an ale. Ale kibò? Ou gentan di milat la pa ayisyen. M gen pwoblèm lè w di milat la pa ayisyen. Milat la ayisyen. Ayisyen. Paske se nou ki te met, yo avè nou ki te met ansanm pou te fè endepandans lan. Sa vle di yo ayisyen, yo nan peyi yo. E menm si gen moun ki vini, Pa egzanp, si n pran Martin Bout, nèg Digicel la, yo di mi natiralize. Ayisyen. Li se ayisyen. L ayisyen. Sa vle di gon bagay ki fè l ayisyen. Li dwe jwi, si l se ayisyen, li dwe jwi tout privilèj yon ayisyen dwe. I mean, ap jwi. Mentnan, kòman pou n poze pwoblèm nan? Se Leta pou n fè. Se Leta pou ki jwe wòl predatè li, Leta pou ki jwe wòl oryantatè li. Sa vle di, se Leta pou ki di, e, konpòtman w genyen an, ou pa dwe genyen l. E si w genyen l, m fè Leta, m fè lajistis, lalwa pini w. Jodi an, nou bezwen di, se pa nòmal pou 5 pousan de popilasyon an posede plis de 80 pousan richès peyi a. Men, se yon bagay ki klè, wi. Se sa klè, nou tout pa ka dakò, mwen m sibi tou. Men mentnan kounye a, gon moun ki plase pou ki jwe wòl abit lan, ke l jwe l. E Leta. E Leta. E youn nan pi gwo pwoblèm nou gen, Leta, pou ne pa di pa egziste nan peyi Dayiti. Non, men Leta pa egziste. Non, men jodi an. Bon, jodi an, menm aktyèlman la, li pa menm egziste. Leta egziste atravè enstitisyon li, egziste atravè vizyon li. M pa konn si w konprann non, li egziste. Non, men w ap di byen fonksyone. Non, men li egziste atravè tout enstitisyon ki fè l sa a. Li egziste atravè vizyon l. Li egziste atravè ansanm doryantasyon ke l fikse pou atenn objektif ke l te deja. Jodi an, ki objektif Leta ayisyen? Ni mwen, m panse, ni ou, nou pa ka reponn. Enben, vwala. Se youn nan pi gwo pwoblèm. E mwen. Ki enstitisyon nou genyen? Ni mwen, ni ou, nou wè n pa genyen. E mwen, youn nan pi gwo pwoblèm ke m genyen, e m wè, selon obsèvasyon m, se tankou m te kapab wè nan peyi Dayiti, nèg yo konfonn Leta avèk gouvènman. Men se la pwoblèm nan ye. Se la pwoblèm. Yo tèlman konfonn li. Ou wè nan sosyoloji nou, m gon bagay m toujou di tou, nou pa poze m kesyon men m ka toujou di l, gen nèg ki toujou di, kilè w panse n ka demare? Aprè anpil eksperyans, nèg la toujou wè sa dwòl. E mwen menm m di tou, w ap toujou wè sa dwòl. Kilè w panse n ka demare? Kilè w panse n ap kòmanse gen yon bren pou n ka demare? M di pou m, kòm, pou m reponn ou pi vit, lè m ap gon chèf deta ki konpetan e onèt. M pa di tout lòt chèf yo non. Men nèg la di, men sa w di la, men se pa sèl li. M di, lè m ap gon chèf deta ki konpetan e onèt. E sou kisa m baze pou m di sa? Paske nan sosyoloji nou, tout Ayisyen dakò chèf deta nou yo, prezidan peyi nou yo, se mèt peyi a. M pa konn si w obsève sa. Gade nan refleksyon yo. Depi nèg la prezidan, tout Ayisyen bay peyi a. E li ki responsab tout bagay. Tout pwoblèm peyi Dayiti vin tonbe nan men prezidan. Pou otan, Leta se enstitisyon yo. Vwala. Men, si moun sa te konpetan, li te entèlijan, li t ap konprann li pa mèt peyi a, li se chèf peyi a. Li t ap pèmèt tout moun jwe wòl yo. Vwala. Sa fè defwa, se ke prezidan nou yo toujou konprann Ayisyen yo, remèt li peyi a. Epi yo menm nan egoyis yo, yo pa aksepte yo chèf peyi a, yo vin aksepte yo mèt peyi a. E la, se la pwoblèm nan vin tonbe. M pa konn si ap gen entèraksyon, petèt oditwa la ka toujou pa dakò. Men, mwen di sa an fonksyon de sa m ap viv yo. Sa vle di, ou pa wè, m toujou di sa, ou pa wè nou rive nan pwen. Nou pa kondane vòl non ankò. Non. Nou kondane vòl, sa depan de ki moun ki vole. Kiyès moun ki vole. Si se moun mwen renmen an ki vole, a sa pa anyen. Nèg la se chèf, nèg la se prezidan, nèg la se senatè, nèg la se depite. Si se pa moun li, a nèg sa fin ak peyi a. Sa vle di nou aksepte vòl, sa depan de moun ki vole a. Nou pa ka fon peyi nan nivo sa a. Nou pap janm ka fon peyi. Se vle di si nou di nou gon konstitisyon, konstitisyon ki sa l vle di? Se di son pak ke nou siyen, nou di nou vle fon nasyon, men ki sa n dakò nou mete nan ansanm epi nou rezime l otou don don konstitisyon, don lwa ke nou rele konstitisyon, li ekri sou yon fèy, eksetera, epi nou di men kòman n ap mache. M pa konn si w konprann non. Konstitisyon sa, li pou mwen, li pou ou, men li pou nou tout ansanm. Sa vle di nou tout te dakò pou n fè l, men nou tout dakò pou n aksepte sa l di a. E lè m di nou tout lan, Kèlkeswa moun nan. Kit m se senp sitwayen, kit ou se otorite. Sa vle di m chèf, se an fonksyon de sa lalwa ban mwen. Mwen menm m p ap fè djòlè pou tèt mwen, m ap ban nou yon ilistrasyon, Samson ka konn sa. Pi byen pase m. Ou pa panse, Doktè Yvon, l ap dwòl pou m ta di w m fè nevan m Balenbe, moun pa janm wè zam sou mwen? M pa janm gen anyen. M mache tout kote m vle. M pa vle prete moun dwa. Men w te aprann ke moun ki vin apre m nan pa fè ennan li gentan pa ka nan komin nan. Li gentan pa ka kenbe nan komin nan. Lè l rele m pou mande m konsèy, li di men moun yo pa renmen m, men gade w fè tout tan sa w pa renmen m, mwen kounye a m vini men se pa moun yo pa renmen w. M di, ou twò chèf. M di kare, ou twò chèf, retire yon ti. Yeah, retire yon ti chèf. Retire yon ti chèf. M di, ou konprann mwen m pa t chèf. M di, si w vle dirije komin, ou konn jan pou tounen, ou konn sa k rele foumi? Ou pa konn wè foumi ap mache nan pousyè a? Moun mèt pile l, ou konnen w tiye l. Apre sa, kon foumi an wè w fin pase, ou wè li sekwe kò l, li soti anba pousyè a. M di mwen m te fè m tounen foumi. Se di pafwa m bese. Men moun yo konnen m se chèf. Men m al jwenn yo. W al jwenn yo antanke chèf. Paske chèf lan li vin sinonim de sèvitè. Fè chèf lan vin sinonim de sèvitè, men pa fè chèf lan vin sinonim de mèt. Paske, enben, enben. Fò nou sispann mèt. E se youn nan pi gwo pwoblèm nou gen. E pa sèl. Pou nou vin sèvitè. E pa sèl nan peyi Dayiti, non. Paske lòm, paske tout sa nou kolekte, nou aprann nan peyi Dayiti, nenpòt kote nou ye tou, nou gon tandans a pote l avè nou. Se sa k fè menm nan legliz nou yo, prèske tout jan de bagay sa yo. Dirijan anpil fwa, anpil nèg dirijan yo konn rive, yo panse se chèf yo ye. E tandike pandan ke nan pozisyon ke moun nan se sèvitè moun nan ta dwe ye. Paske se sa Jezi di tou wi. Gen bagay m pap di, men bagay ou di a, m tèlman ap viv li nan moman, m pap di. M tèlman ap viv li anndan legliz nan moman, kòmsi se tankou, se menm jan ou konn wè nèg ay fon, ay trete yon sijè nan, ay fon omeli, epi ou pandan ou chita nan asanble ou di men, èske nèg sa te nan fenèt mwen lè bagay la t ap pase lakay mwen pou l ap dekri reyalite m konsa? E pa vre? E ou konprann, se enspire nèg la enspire pou l vin trete sijè a, men sijè a ap trete a gon moun nan le vécu, ou konprann, k ap viv. K ap viv reyalite a. Donk, fò n sispann mèt pou n vin devni chèf, men fò pèp nou an sispann bay dirijan yo peyi a. Sa vle di depi yo fin vote, e pa menm dirijan yo. Fò pèp ayisyen ta sispann ba prezidan mèt peyi a. Paske nan sosyoloji nou, e lè m ap gade rezo yo, m konn ap li anpil bagay. M pa fè kòmantè, gen nan yo m fè kòmantè. Ondirè, depi se prezidan k fè yon bagay, se fini. Ok. Gade, nou, cho sa nou konnen nou pa twò long. Youn nan kesyon ke mwen menm m ta renmen poze aktyèlman la, kisa w panse, ki pwen de vi w sou zafè aktyèlman la, pa gen prezidan, pa gen enstitisyon nan peyi a, nan peyi Dayiti la. I mean, m ta kapab di konsa, pouvwa lejislatif la pa egziste, egzekitif lan pa egziste, ou gen pouvwa jidisyè a pa egziste. Men aktyèlman la, nan pozisyon ke nou ye la antanke peyi, Leta vle fè konprann ke eleksyon ta dwe solisyon an. Èske w panse i gen posiblite? Nou ta dwe pase avèk eleksyon? E si nou pa dwe panse a eleksyon, ki kote, ki sa nou ta dwe fè natirèlman la, pou nou soti kote nou ye la? Si se mwen ki t ap deside pou peyi Dayiti, m t ap gon ti jan bliye mo yo rele demokrasi a. Paske depi yo pale de demokrasi, yo di eleksyon se yonn nan eleman ki karakterize, sa fè m t ap pa pale de demokrasi a. Men si se mwen, omwen m t ap fè dizan m pa fè eleksyon nan peyi a. Selon eksperyans mwen. E mwen, sa ta fè m mal. Ou di yon gwo bagay la wi. Pou peyi a, si n ta anklanche nan bay eleksyon, pa gon jan ou pral fè eleksyon la, se pa menm moun yo k ap renouvle tèt yo. On bouye, on bouye. Non, menm moun yo k ap renouvle tèt yo. M ap bay bon pou ki rezon. M fè eleksyon deja, m konn sa k fè eleksyon an Ayiti. Menm moun yo ki gen kòb, menm moun yo ki gen zam, menm moun yo ki gen pouvwa. Aktyèlman la, nèg ki gen done nan men yo a, yo konn konbyen vwa yo bezwen si y ap al nan eleksyon e yo gen mwayen pou achte vwa. E ou sonje moun ap joure, fò n sispann vote pou 1000 goud, eksetera, eksetera. Men ekoute, menm lè eleksyon an pral fè, w ap jwenn plis ke 2 a 3 milyon de moun nan menm jou a, si jwenn menm 1000 goud lan, ki pa ka di non paske li grangou jou a pou 1000 goud lan. Timoun yo lakay la ap tann papa. Tande byen wi. Yeah, m dakò. E nèg yo gen kòb pou peyi. Papa deyò, li soti la fòse manje dè do manje. Sa vle di nou dakò, lè yon moun di m eleksyon, nou dakò pou menm moun sa yo nou te genyen la a vin tounen chèf ankò, aprè sa se menm yo n ap pral mande pou chanje peyi a. Pou nou chanje peyi a. Ou pa panse anpil moun sa yo, lè yo pran 1000 goud, anpil nan moun sa yo pa vote moun ki ba yo moun 1000 goud la? Yo konn pa vote, gen nan konn pa vote, men gen nan vote paske 1000 goud lan, li p ap vini jou a. 1000 goud lan, moun k ap pral gen posiblite pou 1000 goud lan, li gentan prepare teren an. Se sa fè w konn di se moun sa ki pi popilè. Moun nan popilè, li pa popilè apati don pwogram ke li vann byen e li gen kapasite pou l vann li. Li popilè apati don on bann soupoudraj. Sa vle di se yon bann makiyaj. Ou pa konn wè yon moun nan studio, ou konprann? Moun nan parèt, gen de gwo chèf. Ou konprann? Chak kan li parèt, ou di, wo, e pa misye vin jèn, l ap pi jèn. Men se yon makiyaj ki fè l jèn. Enben, se pa menm jou an yo ba w 1000 goud lan non, yo gentan makiye moun nan ba w. E ke pou yo oriyante vè. Sondaj la deja montre ke moun sa gen. Mwen menm, si yon moun pa dakò, e se sa k fè, nou mèt atann. M ap pral di w de rezon ki fè ke nèg yo pa pwofite la pou yo chita. Paske ou sot di yon bagay wi, doktè, n ap tounen sou li. E lwa, konstitisyon, bagay, enstitisyon, anyen pa egziste la. Aktyèlman la, sèl pèp la ki lejitim. E dakò. E se sèl yon gouvènman de konsansis ki ka lejitime yon dirijan. Yon dirijan aktyèlman la, yeah. E di menm pwovizyon legal, menm sa yo ki la, ou al gade ansanm de lwa ki egziste yo, ou al gade nan konstitisyon, nèg yo pa gon pwovizyon legal pou yo ta dirije. E mwen menm, m ap oze pou m di sa, yon moun ki aksepte vin dirije peyi sa la san yon konsansis, san se pa yon non pa soti don konsansis, ou pa vin pou fè anyen paske ou konnen ou p ap ka fè anyen. Ou vin di, jan peyi sa la, si m gentan fè 2 mwa ou 3 mwa, m ap gentan fè konsèy pou tèt mwen, etsetera. E te gon posiblite, wi, pou gon kantite de moun ki t al chache yon antant, menm lè moun sa yo m gen pwoblèm avèk yo, men l te ka plizoumwen. Yo fin fè antant lan, moun ki konsène a fwi yo. M ap bay di w de rezon ki fè y fwi yo. Petèt moun k ap mete chèf la, nou konn ki moun yo ye, gentan bay garanti l ap chèf. Dezyèmman, si l ay fè yon konsansis ak moun ki opoze yo, la pral gon klima de pè. Ò, li te gentan mete nan tèt li, li p ap ka fè anyen. Li p ap ka fè anyen, yeah. Si gon klima de pè, se li y ap wè fistije. Li p ap gon pòt de sòti, li p ap gon bouk emisè. M ap pral di w, gen de lè gen manifestasyon ki fèt anba pa opozisyon. Ou panse se opozisyon an ki finanse l? Ou twonpe. Gen pafwa e menm pouvwa. Sa vle di lè pouvwa fè 1 an, li nan lapè, mwen menm eksperyans m ap ba w, li pa bon pou li. Fò l toujou gon moun k ap fè bri pou li di se moun sa ki koz. Paske si pa gen bri, sa vle di ou te gen posiblite pou te reyalize kèlke choz. Mwen menm, m byen enbi de lwa ki egziste yo. Mesye, gon lwa sou pasasyon de mache an 2009, gon lwa sou administrasyon santral la, yo te vote an 2005. Lè w ap gade ansanm de bagay ki ekri yo, avan w pran goud leta pou w ta depanse, pwosedi k genyen mesye, ou ta mande kòman fè gen kòripsyon konsa. Sa vle di, lwa yo la. Pa eksperyans doktè, li pi fasil. Ou wè nèg yo di yo pa ka fè anyen. Li pi fasil pou yon nèg ta depanse yon kòb leta pou fè yon bagay ki byen, ke li ta vole l wi. Bon, kounye a kontrè a, nèg yo, moun bloke nèg yo pou fè bagay ki byen, men yo poko janm vote pou vòlè, yo poko janm bloke yo lè y ap vole. Non, men. Ò, selon lwa ki egziste yo, li difisil pou yon nèg ta nan kòripsyon, wi, si w ap swiv li pandan lalwa. Sa vle di, tout nèg ki soti milyonè, sa vle di ke pa gon jan pou yon prezidan ta fin prezidan nan peyi Dayiti si li pa t gentan milyonè aprè 5 an pou li milyonè, non, selon salè li. Pou yon senatè ta milyonè, non, selon salè li. Pou yon depite ta milyonè, non, selon salè li. Pou yon majistra ta milyonè, non, selon salè li. Depi yon nèg fin prezidan, fin senatè, fin depite, li milyonè, vòlè li ye. Non, men pa. Non, men nou konn salè nou. Nou konnen prèske nan tout peyi, e pa nan prèske, tout peyi k ap fonksyone, menm nan politik, politisyen dòdinè pa fè lajan sèlman nan zafè sa l touche nan Leta. Non, men gen anpil moun ki pa ta pral rantre, ki pa ta pral rantre tèt li menm. Paske menm, paske sa w konnen anpil nèg yo fè kòb, lè w tande pa egzanp la nèg la reprezante pa egzanp, li gen yon gwoup de moun li reprezante. Pou al batay nan Sena a pou pèmèt ke yon bagay ke li reprezante, li ta renmen pase. Anpil fwa. I fon deal pou kominote a. Yeah. Sa vle di deal egziste atravè lemond nan politik. Atravè lemond. Mentnan, kòman nou fè deal la? Yeah. Yon grenn vòt. Ki moun, ki pwofite a deal la? Èske se moun nan ki senatè oubyen depite a? Èske se kominote kote l soti a? Yeah. I mean, diferans ki gen antre nan peyi nou, le pli souvan nan lòt peyi yo, kominote yo konn plis benefisye. E si kominote a benefisye, moun nan benefisye. Yeah. E sa pèmèt ke i gon perenite, sa vle di i fè karyè nan politik lan, ki fè ke sa l te espere, sa vle di i te espere pou l milyonè, l aksepte milyonè nan 30 an, men de manyè legal. Nou menm an Ayiti, nou dakò pou n milyonè, e se nòmal pou n ta milyonè, men se pou n milyonè. Nan fè bon bagay epi pèp la wè sa nou reyalize. Jodi a n pòv, demen n leve, nou pran pòs la, nou milyonè. Nou pa vle travay pou n milyonè. Moun nan konn, yon grenn vòt moun sa yo a konn vo salè yo pou nenpòt 5 an oubyen pou manda yo. Pou nonb de tan yo. Se fason dil yo fèt nan peyi Dayiti. Non, men, nèg la ka gen antrepriz tou. Non, non, nèg la ka gen fanmi li. Nèg la gen dwa aksyonè nan yon antrepriz ou p ap janm konnen. Wi. Men kounye a, si nèg la fè dil la pou yon pwojè, epi li gade antrepriz li an pral bide pou l gen pwojè, epi antrepriz lan gen pwojè a. Li ka manage li pou se antrepriz li an gen pwojè a. Men, l ap benefisye kòb la. Kominote a jwenn pwojè a, antrepriz lan fè kòb, antrepriz lan egzekite pwojè a, men antrepriz lan gon benefis. Paske se pwodui l ap pwodui. Ou pa ka di m li fè pwojè a pou l pa gon benefis. Men youn nan pi gwo pwoblèm nou gen nan zafè sa yo, lè w tande bagay sa yo rive nan peyi Dayiti le pli souvan, pwojè sa yo pa janm fini vre. Nèg yo kòmanse pran kòb la, gen antrepriz la, gon kontra ki siyen avèk leta pou nèg la fè yon egzekite yon kontra pa egzanp. Nèg la te gen yon kontra petèt 1 an nan men l pou te fè yon wout. Just yon egzanp. Nou konnen, nou konnen nan peyi Dayiti, lè w tande nèg yo gen kontra sa yo nan men la, yon milyon dola ka pa menm ka fè yon kilomèt wout. Non men sa w pa konnen an se ke si t ap gen yon gouvènman serye ki ta pral fè envantè de tout sa k pase, gen bagay pou yo revele la nou t ap kriye wi. M konnen. Sa vle di, mwen m poko, m pa konn si li klè, m poko wè yon gwo pwojè k ap fèt nan Leta a, nan tan k pase la, ki gon apèl dòf ki fè non. Sa vle di ki ouvè pwojè a nan mache a e ke nenpòt antrepriz ki gen konpetans nan domèn nan ka bide. E se sa lalwa di. Lalwa ayisyèn entèdi a yon sèten montan ki se kou pwojè a, si l depase montan sa, ou pa ka fè pou egzekite pwojè a, ou pa ka fè kontra pwojè a gre a gre. Sa vle di moun ki konsène yo, fò w fè apèl dòf. Men pi fò a, pi fò pwojè ki fèt gre a gre yo, se pwojè woy woy yo ye. E sa fè, 1, antrepriz lan pa ta dwe dakò. Men lè w wè antrepriz lan pa ka fè pwojè a, se paske dan en premye tan, kondisyon se te ke, menm si pwojè a ap koute 5 milyon, fò w tounen 2 milyon. Konnen antrepriz la ki pa serye, ki dakò i tounen 2 milyon an. Men w pa ka di m nan yon pwojè 5 milyon ki antrepriz lan ta pral fè benefis 2 milyon. E 2 milyon sa i bay la, ki kote l ap soti? Se swa pwojè a pa fin fèt, oubyen pwojè a redwi konsiderableman. Mentenan, nou gon peyi se kòripsyon k ap gangrene l. Nou gen lwa yo. Lè m a konnen yon nèg serye, se lè m wè a chak aksyon l ap poze, li fon referans de lwa, e l fè l selon lalwa. E aksyon nèg la ap fè selon lalwa a, li pa ka fèt dan lopasite. Sa vle di li pa ka fèt anba chal. L ap vizib. Poukisa nan dwàn nan, m pa ka gon rejis, m pa ka gon wòl ki etabli pa ane, men ki tip de frè ke m ap peye si m bezwen vin ak yon machin? E ta dwe yon bagay ki ta dwe etabli. Sa vle di si mwen m Ozetazini m vle voye yon machin an Ayiti, m gade ki ane machin nan fonksyon de kòb m gen, ki machin pou m achte, paske m konnen exactly konbyen kòb m ap peye pou li. Poukisa se dan lopasite? Sa ta dwe afiche menm. Alò, poukisa nou dakò l kòm reskonsab, epi mwen menm m ap di reskonsab sa, li inosan? Yeah. Monchè. Nou gon chwa. Mesye Gary, nou gon chwa ant fè lalwa, fè syans, oubyen fè demagoji. Nou prèske fini. Kite m retounen sou sa rapid, nou p ap kenbe sou li non. Paske anpil moun, yo pa pou tranzisyon. Yo toujou vle gen eleksyon oubyen gen yon prezidan eli. Men ou fèk sot di la, si ou te gen pouvwa, si m byen konprann, ou ta fè nenpòt 10 an ou pa fè eleksyon. Men se kijan. Kòman ou t ap fè l? Kijan sa t ap ye? M al nan sosyete sivil la. An Ayiti e aletranje. Gen nèg ki onèt, gen nèg ki serye. M di tout nèg k ap fè politik yo, tann m fin fè, m fin debleye teren an, y ap ay kontre kòn yo. Ay fè kanpay. Ou konprann? Ay fè moun. M gon gwoup de teknisyen. Wi, gen moun ki onèt, ki pa pral nan eleksyon. Paske yo konnen si yo ay nan eleksyon, yo p ap bon. Yo pa gen lajan nan men yo pou peye moun. Yo pa gen zam. E yo p ap bay manti. Ok. E sa fè w p ap janm jwenn bon moun nan sitiyasyon sa e nan eleksyon. Plis ou p ap jwenn bon moun k angaje l, paske li konnen li p ap dakò reyisi nan kondisyon sa. Menm jan si nou ta prale de manyè apwofondi nan ba prezidan ki mouri a. Prezidan mouri. M ka oze di l. Se menm mafya yo ki te makiye l pou l te vin prezidan avèk de kondisyon. Li sèvi yo a yon sèten nivo. Yo bezwen renouvle tèt yo. Si w pran paramèt politik nan moman, nan 7 mwa ki te rete a, prezidan pa t yon meyè zouti ki te ka favorize yo renouvle tèt yo. Absans misye, selon yo menm, ta ka pou pwofite pou yo renouvle tèt yo, e yo fin sèvi avè l, jan yo te vle a, li fin rann yo sèvis lan, yo elimine. Paske sitou nan 7 dènye jou la, misye t ap pale w di w ti rès la ta dwe pou pèp. Kijan, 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 nan 10 an, ya, nan 10 an. Non, men m di 10 an konsa. Wi, non, non, m konprann, m konprann. Men se kijan, nou ta pral fè refont Leta. Ki tip de moun? Teknisyen, moun ki konnen, paske gen moun ki ka fè peyi, ki ka reflechi peyi, e moun ki onèt. Ou toujou m di, m di konpetans e onètete. M pa konn si w konprann non. E ki gon volonte, gon ti kras. Non. M panse nou. Bon, ou di yon ti kras. Menm si se pa, menm si se pa nan peyi a, mesye an dakò gen de Ayisyen k al evolye nan lòt sistèm, yo evolye, yo dakò yo fè pati de klas mwayèn nan e y ap viv, yo reprezante klas mwayèn nan, ki gen konpetans, k ap viv desamman, ki onèt. Ki onèt, yeah. Bon, se lòm, m pa di ki san defo, men ki onèt. Se sa k fè m di m pa nan politisyen. Se di pou oryante travay yon plan ki ka fasilite nou demare peyi a, m pa bezwen prezans politisyen. Paske teknisyen ka fè l. Bay depi politisyen rantre la li. Mentenan, lè nou fin mete, paske kisa n bezwen fè? Ou bezwen mete moun sou prèske menm pye degalite, paske lè w pral òganize eleksyon, ou òganize l sou baz egalite de chans. Tout moun gen menm chans pou reyisi. M pa konn si w konprann non, se sa l ta dwe ye. Men le pli souvan, ann Ayiti, moun ki gen volonte, ki gen konpetans lan, se moun ki pa gen lajan. Se moun ki pa gen lajan. E se moun ki p ap reyisi a. Sa vle di, on moun ki di m fò w fè eleksyon, vin montre m pa A plis B, ki eleksyon w pral fè la nan 3 mwa, nan 6 mwa, se pa menm moun ki te la yo k ap renouvle tèt yo. Pa gen posiblite menm. Kounye a se pou di m, si moun sa yo renouvle tèt yo, èske yo ka chanje peyi an fonksyon de sa yo sot ban nou la? Pwen sa w touche la m pa tande, ok, pwen sa w touche la m pa tande moun pale l menm non. M pa konnen si se mwen menm ki pa tande moun. Moun ki pou ta dwe pale yo p ap pale l, paske li p ap bon pou yo. Li p ap bon pou yo, yeah. Ki moun k ap pale epi fè bri? Se moun ki politisyen an. Sa p ap bon pou li. Non. Li p ap pale l. Le pli souvan, gen kèk grenn moun ki pale, se entèlektyèl lan. Yo pa sou, yo pa sou bagay konsa tou petèt. Peyi a, m sot di w sa. Cette question de capacité d'absorption, nou pa genyen l. Se di, pèp lan pa fòme ase dekwa. Ki moun ki te fè 0 pwen konbyen pousan nan eleksyon ki te sot pase k ban nou la? M pran nèg tankou, e, kòman yo rele, Etienne. Ou sonje nèg OPL la, wi. Etienne, i gen tout non yo. Mwen m pa ka menm sonje non. Mwen kiyès w ap pale? Se sèl msye. Msye disparèt. Bon, pa moun. Ou pa tande pale. Se sèl msye ki te. Pa janm tande misye. Se on politisyen de metye, sa vle di te etidye l, m kwè msye te gen yon doktora an politik. Se sèl msye aparamman tou ki te gen yon plan. Li fè 0 pwen konbyen pousan. Paske. Pa gen moun ki pou finanse li. Li pa gen moun pou ki finanse l, men sa l ap di an. Li pa rive sou moun yo vrèman, paske li pa pale langaj moun yo oubyen. Se menm jan, m fè yon pwojeksyon, sa vle di nan kominote, nan legliz nou yo, m fè yon pwojeksyon lòtrejou nan yon leson m ap fè, petèt gen moun ki mal entèprete l, m pa t devlope l tou. M di m gen kè sote nan 20, 25 an, kominote eklezyastik, sitou nan èv, alò m t ap pale de èv advantis lan, kominote ayisyèn yo, n ap pral konte yo sou dwat. Pifò nan yo p ap egziste. Moun yo sote, mwen menm m ap di Bondye se menm bagay. M di mwen m se yon nèg ki pale de labib lè pou m pale labib. M pale de syans lè pou m pale de syans. Epi lè nèg la pral reponn mwen, m pran 6 a 7 moun ki nan legliz lan, ki se moun ki pi aje yo. Epi m mande moun yo kote timoun a moun sa yo. Youn menm pa legliz la. E sa menm. Non, men son bagay. Moun sa yo pa ka fè 10 an pou yo pa mouri. Yo fè 4 timoun, tout timoun yo, kòm yo fin fè kolèj, eksetera, yo pa tounen. Bon, sa ka fè relèv la. Nou fè yon show konsa deja la, kote 70, syantifikman pwouve ke 70 pousan jèn nou yo la aktyèlman pa rete nan kominote. Ebyen, sa k ap kenbe. Nou menm n ap wè mouri. Byen, e sa menm. Sa vle di, se nan byen bat pou nou fè yon 20, 25 an. Se kèk grenn moun k ap rete fè 20, 25 an. Sa vle di nou menm, nou p ap bagay. Donk. Se sa k rive nan zafè politik nan peyi Dayiti. Antouka, e an gwo se sa, Majis, e nou te gen anpil kesyon pou ou, men ou konnen. Non, non, lè pwogram lan, non, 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 lè pwogram lan, nou gen yon limit de tan. Ou konprann? E pòt emisyon an ouvè pou ou. Nenpòt ki lè, ou konprann? Non, m panse fò nou vini, fò tounen la pou nou fè pou nou fè yon swivi de. Yon swivi epi de kote nou gon, d'une manière formelle. Nou fè yon bagay kote estriktire. Nou gon sijè trè, trè espesifik. Jodi an la nou te yon ti jan. M p ap fè n lòd, m p ap fè n lòd, men Gon bagay m anvi, m ta renmen k ap pale nan kominote a, se sa n sot reponn de ladan l lan. Kòmsi pou n ta montre pa A plis B, kote se pa nou menm ki premye reskonsab de mizè nou. Sa, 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 kòmsi moun yo pa tande listwa. Yo pa fè listwa lekòl tou, men yo pa tande listwa. Men mwen m toujou reponn moun yo vit nan kesyon sa, yo, se pou yo di m ki lè gwo mesye yo te janm ban n chans pou n fòme lèt ayisyen. Antouka, n ap envite, w ap gen pou retounen nan show an. Bon, se avèk. Nou te gen pou n pale de fyète, tout ayisyen an jeneral, nou te gen pou n te trè espesyalman pale de la fierté capoise, etc. Men nou pa gen sa. But nou pa gen tan. Fò n ta redoze le blazon. Antouka, nou sot di, doktè a sot di, fò n ta aksepte pou n rekòmanse. Di pou n rekòmanse, sa vle di se apati de baz ke nou pa gen anyen menm. Nou pa gen anyen menm, yeah. An nou dakò ke nou pa gen anyen menm, n ap rekòmanse. Kounye a, si nou pa gen anyen menm, nou pa ka pale de fyète, nou pa ka pale de anyen, donk nou pale de moun k ap viv. Nou ta pral poze kesyon, men malerezman, nou pa gen tan. Mesdames et messieurs, nou t ap diskite oubyen nou te pale de non sèlman asasina prezidan Jovenel Moïse, nou pale de kisa sa ta vle di pou nou antank Ayisyen. Èske moman sa pa ta dwe yon moman pou ke Ayisyen kapab, oubyen Ayiti kapab rekòmanse? Wi, se le moman. E nou swete ke ou te aprann kèlke choz. Majistra Garry, si gon dènye mo ou ta renmen di avan de pati, kisa l ye? Bon, avan m pati, fò m pèmèt mwen remèsye staff ki te ban m posiblite pou n fè ti pawoli sa. Men sa m ap swete pou oditwa la. Mwen m swete yo grandman, lè yo fin pase faz emosyonèl la, fò w chanje nan mòd aji yo. Jodi a yo ta sipoze plis tande e chèche tande moun ki gen valè, moun ki ka enstwi yo, moun ki p ap fè sansasyon. Pou yo enstwi, pou yo aprann konprann kèk bagay. Dezyèmman, m ap pwofite espas sa pou m di tou frè ak sè m ayisyen yo ke politik lan s on syans. Devlòpman nouvèl teknoloji ki bay aksè, ou konprann, a ansanm de bagay sa yo, pa fè w politisyen pou otan. Rezo sosyo fè byen, yo fè mal tou. Sispann kòmante bagay nou pa konnen, nou pa fè eksperyans. Aprann pou n saj e respekte valè. Se di si w se yon medsen, si w se yon espesyalis nan tèl domèn, lè w nan domèn ou, fò non sèlman m respekte w, men aprann tande w tou. Paske sa w ap di an, m pa konnen l. Ou pa konnen l, yeah. Mentnan, si sa w ap eksplike m nan m pa konprann, w a ban m eksplikasyon. Fò nou Ayisyen, m di lè nou fin pase faz emosyonèl lan, paske li poko ap fini non, n ap pral pran frap toujou, men mete tay nou, mete pantalon nou sou tay nou, pou nou repanse yon lòt jan. E m panse nou gran timoun, nou ka wè nan diskou yo, nan konpòtman yo, ki moun ki vle chanjman ak moun k ap fè demagoji. Men sèl bagay, si nou te ka fè konjige fòs nou pou n te pwofite moman sa pou n chita ansanm, pou n idantifye de gwoup de moun avèk yon fèy de wout, kisa n ap bezwen pou n oryante peyi a, li t ap pi bon. M ban nou garanti m pa pwofèt de malè, yon moun k aksepte k ap kouri pran pouvwa la a sou pretèks li pral fè yon bagay, li pa ka fè anyen, li konnen li pa ka fè anyen, li pa lejitim pou fè anyen, li pa ka fè anyen, se antant lan pou n chèche. À bon entendeur. À bon entendeur, salut. Salut. Medam e mesye, se la pou fen emisyon nou jodi a. Nou kontan pou nou te ansanm avèk ou. Nou yon lòt fwa di mèsi a Majistra Garry ki te reponn a envitasyon nou. Ebyen, yon lòt pwogram parèy, se yon pwochèn fwa. Toujou pataje e pwogram nan, se yonn nan fason ke ou ka sipòte nou. Epi n ap tann kòmantè w tou. Si ou gen de kesyon, pa ezite fè sa. N ap tann. Des suggestions, ok. All right, mesdames et messieurs, merci pour votre fidélité. À la prochaine. Yes, sir. Merci.